Lanmò a se lakay ou l tonbe. Sa yo fè? Yo al chèche, yo ale chèche bwa pote lakay ou, e pa sa? Y al nan dlo pote pou ou, e pa vre? Lapè Bondye avè w, kretyen. Sa m di e pa sa l ye? Se konsa l te ye, sètadi vwazen ou yo, kèk manm nan fanmi an, fanmi an an tristès, vwazen, vwazin vin pote sekou lakay ou. Èske kounye a bagay la konsa l ye ankò? Kounye a, angiz e lè sa a, y ap vin kote w yo menm, y ap vin kote w, y ap mande w madanm entèl, mesye entèl, kòman w ap fè? Èske w te gen kòb sere? Enben, mwen menm, men sa m gen la wi, men sa m gen la, men ti kòb mwen gen la, men sa m gen la. Sa ap di w men dra m genyen. Sa ap di w, lapè Bondye avè w, kretyen. E pa konsa l te ye? Se konsa l te ye. Moun te konn pote moun sekou. Men jodi a, bagay la chanje. Ou menm ki gen mò a, èske nou konprann sa m ap di? Ou menm ki gen kadav la kouche sou do, se ou k bezwen sekou, men bagay la chanje mòd. Moun nan vin lakay ou, si gen tan de jou, vèy la poko fèt, antèman poko fèt, se tan de jou sa w ap depanse pou yo. Yo gon bagay yo di w si w pa gen lajan ou pa fè lanmò. Kounye a la, depi gen lanmò, se ou menm ki responsab moun ki ta dwe pote w sekou yo. Yo vin lakay yo di w pa gen te ankò. Lontan moun yo te konn bay te, yo te konn bay kafe, kounye a kisa yo di w? Se byè. Èske w tande byen? Se byè. Lapè Bondye avè w wi. Lòm chanje bagay la sou nou. Èske n tande byen? Yo chanje bagay la sou nou. Kounye a la, ou menm ki gen kadav la, ki pral depanse pou antèman, se ou menm ki pral oblije responsab moun k ap vini yo. Yo pa pote sekou ankò. Tande, ou konprann yo trè byen. Yo pa pote sekou ankò. Yo pa konn zafè.